Kiskeya, la radio de l'île. Nan Radyo Kiskeya li fè katrè. Jounal katrè. Katrè chak aprèmidi sou Radyo Kiskeya. Jounal katrè, yon sèl jounal a lè sa a nan tout peyi a. Jounal katrè, nouvèl total. Nou di tout moun bonswa, pi gwo enfòmasyon nou va gen pou nou devlope pou aprèmidi a nan jounal sa. Jiskaprezan, gouvènman defakto a poko konfime si premye minis li, Ariel Henry, efektivman ap rankontre ak prezidan Macron, jan ke de sous Radyo Kiskeya fè konfyans te fè n konnen nan mitan semèn nan, mèkredi, e nan palè Elize, pandan l nan wout li ta dwe al pran lapawòl devan Konsèy Dwa Moun nan Jenèv, ki se yon ògàn Nasyonzini. Pa gen ankenn enfòmasyon ofisyèl nan moman n ap pale la ki konfime vwayaj Ariel Henry ann Ewòp. Sepandan, ansyen minis jistis ak sekirite piblik Paul Denis ki t ap reyaji sou pwobabilite vwayaj sa a, fè konnen se yon manèv entènasyonal la jwenn pou l ap fè dirijan ayisyen yo monte desann san ke yo p ap remèt anyen, sa antre nan kad dilatwa kominote entènasyonal la kontinye ap mete an aplikasyon nan dosye Ayiti an, daprè sa ansyen senatè a, ansyen minis lan denonse dirijan Inifòs lan Paul Denis, denonse kominote entènasyonal la ki mete tèt ansanm ak yon seri n ap site konze nasyonal pou kontinye detwi peyi a. Li reyaji tou sou lòt aspè, li di Etazini pa inosan nan sa ki konsène deteryorasyon klima sekirite a nan peyi a. Li di, li raple pifò zam yo se nan peyi Etazini yo soti, e se Madam Lalime ki se yon amerikèn ki te felisite gwoup G9 lan lè yo te fè federasyon ki te reprezantant sekretè jeneral Nasyonzini an ann Ayiti. Jisteman, kesyon ensekirite a, nou konnen ki fè yon bon bès depi finisman mwa davril lan, rekòmanse nan zòn metwopolitèn nan, patikilyèman nan komin Taba, e kote gen yon gang k ap feraye nan zòn nan, ki fè anpil dega deja, ki frape plizyè pèsonalite, ladan yo konsè nou Marie Lucie Bonhomme Opon, e ki se direktris enfòmasyon kay konsè nou Radyo Vizyon 2000, sa te pase semèn pase a. Nan moman n ap pale la, gen anpil oditè Radyo Kiskeya depi maten k ap alète nou sou sitiyasyon tansyon ki genyen nan tout zòn akademi polis lan, nan tout zòn Chavire sou Taba, Tòsèl, tout zòn sa kote gang sa ap feraye e moun pa kapab mennen aktivite yo nòmalman. Dayè genyen yon responsab APN nan Nò e yo kidnape samdi nan zòn Tòsèl la, e direktè rejyonal Nò e APN, kote yo touye chofè l e yo mande yon dividal lajan pou yo kapab lage l. Sendika APN nan te rankontre laprès jodi a kote l denonse kidnapin sa. Direktè egzekitif card lan Mèt Gédéon Jean deklare pandan 3 dènye mwa sa yo konstate kesyon kidnapin nan bese anpil nan zòn metwopolitèn nan apre mouvman leve kanpe e popilasyon yo rele Bwa Kale te lanse e ki lakòz fenomèn kidnapin nan bese konsa daprè sa l konstate nan entèvyou li bay Radyo Kiskeya. L pale de pou pi piti gen 200 bandi pèp lan pase a lenfinitif. E daprè mèt Gédéon Jean, kantite moun ki konn mouri anba bal bandi yo bese tou. Li di li konstate genyen plis polisye ki prezan nan lari an, sa ki anpeche bandi yo tou al komèt yon seri de aksyon. Men gen anpil moun ki kwè se yo pè reyaksyon popilasyon. Lòt gwo pwen ki genyen nan aktyalite a, se tout rimè k ap kouri konsènan sistèm bankè ayisyen, pa egzanp, e Bank dè Bank lan, BRH, ki pa kominike ofisyèlman, èske li sibi yon sibè atak, jan ke sa ap di. Ekonomis Edomy Germain ap analize pou nou kalite difikilte BRH ap fè fas e konsènan sistèm pèmanan entèbankè SPI an ki pa fonksyone. Li estime gen 2 nivo konsekans pwoblèm sa a kapab lakòz nan entèvyou li bay Radyo Kiskeya. E pwoblèm nan kote gen echanj ant bank yo ki vin e pa kapab fèt, epi lòt bank yo pa kapab fè sa e ki lakòz e sa yo konn fè kòm aktivite ki lakòz dinamik ekonomik lan kapab bese e se youn nan gwo konsekans nan kesyon kwasans ekonomik nou konnen nou pa ladann depi kèk tan men ki kapab afekte ti aktivite ekonomik nan peyi a, daprè sa li presize. Lòt gwo pwen se toujou dosye Ayiti sou plan entènasyonal, inisyativ chèf diplomasi kanadyèn nan te pran pou l anonse y pral louvri yon biwo pou ede lapolis nan, men se Santo Domingo y ap mete l, ki tounen yon hub nan rejyon an. N ap genyen konfrè nou, jounalis Yves Marie Chanel, ki pral enfòme nou plis konsènan reyaksyon dominiken ki soti, ki denonse enfòmasyon sa a. Donk l ap pote plis presizyon pou nou konsènan reyaksyon Repiblik Dominikèn. Lòt pwen, n ap pale tou yon lòt fwa ankò dife ki te boule mache, mache Dèlma 2000, e kote popilasyon ki konsène yo, machann yo, yo toujou ap tann yon èd nan men gouvènman ki pa janm kapab rive. Sou sitiyasyon global politik lan, n ap gen reyaksyon inivèsitè Charles Tardieu konsènan rankont Jamayik lan k pa pote ankenn rezilta, selon li menm, sa montre gen nesesite pou gen plis refleksyon an pwofondè ki pou fèt nan kesyon avansman lide yo nan patisipasyon sosyete sivil kominote a ap fè ak gwoup politik yo nan negosyasyon ak gouvènman an. Li pale tou, pa ka genyen avansman sou kesyon afè konstitisyon, alòske tout sa k dwe fèt yo ta sipoze gen enstitisyon tankou palman k ap fonksyone, ki kwè li la pa egziste. Dirijan politik Walson Sanon, pati l la se Solid, retounen sou patisipasyon òganizasyon politik li a nan somè Jamayik lan. Li regrèt gwoup politik yo, sitou pouvwa a, pa t deside mete Ayiti sou tab diskisyon yo, daprè sa l deklare nan mikwo n. Nan aktyalite entènasyonal la, èske se yon rechofman? Antouka, Prezidan Xi Jinping resevwa chèf diplomasi amerikèn nan, Antony Blinken, se pi gwo pèsonalite amerikèn depi Joe Biden rive sou pouvwa nan Washington, ki vizite peyi Lachin. E li te rankontre ak omològ li, minis afè etranjè a ki te vin resevwa l nan ayewopò. Men Prezidan Xi Jinping abòde plizyè dosye avèk chèf diplomasi amerikèn nan. Pap gen konpwomi sou dosye Taiwan nan, men sanble Peken louvri paske se Prezidan Xi Jinping menm ki fè konnen pou stabilite entènasyonal lan, 2 peyi sa yo, yo dwe jwenn yon kote pou yo kapab toujou pale. Lòt pwen, referandòm yè nan peyi Mali ki anba gouvènay militè yo ki fè 2 koudeta nan mwens ke 3 zan. Referandòm pou yon lòt konstitisyon ki pral bay yon prezidan pouvwa pou l tou pwisan. E kesyon k ap poze èske chèf koudeta a p ap kandida? Gen kote nan peyi a pa t kapab genyen referandòm nan nò kote gwoup rebèl yo te kanpe. Men malyen yo tou pa t tèlman chofe pase sa. Lòt pwen, aks latè a chanje depi kèk tan akoz jan nou epwize dlo e nivo lanmè ap monte selon ekspè yo. Epi konsènan chanjman klimatik lan, soti 1850 pou rive 1900, Lewòp vin pi cho 2,3 degre, daprè sa espesyalis yo anonse. Yon soumaren touristik ki ap fè k ap mennen touris al vizite epav bato Titanic lan nan kòt peyi Kanada, nan oseyan Atlantik lan, disparèt daprè sa enfòmasyon yo fè konnen. Epi lòt gwo pwen nan aktyalite entènasyonal la, pitit pitit Leon Trotsky, youn nan dirijan sovyetik yo te asasine nan peyi Meksik, Esteban Volkov, mouri nan peyi Meksik a laj 97 an. E se li menm ki te gadyen eritaj granpè l Leon Trotsky. Epi Meksik toujou, yon tranbleman de tè 6,3 sou echèl Richter nan lwès peyi Meksik nan Gòlf Kalifòni. Epi yon siklòn, se trè ra, frape peyi Brezil. Pou pi piti gen 13 moun ki mouri, gen 3 lòt ki disparèt nan zòn Porto Alegre. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nou va gen pou n devlope pou ou apremidi a nan jounal sa. Jounal 4 è a se.